moun desann ak sèkèy la, yo menm yo kanpe y ap pale. Men non la, se te les hauts gradés de la mystique ki te desann avèk sèkèy la, kav la byen netwaye, yo desann avèk li, pa avèk kòd non, à la main. Y al depoze Donald nan sejou etènèl li. Sa se felisitasyon, mes compliments. Sa te byen pase yè. Men lòske se pastè pwotestan yo, nèg yo kanpe, yo pa vle sal rad yo. E sa ki pi bèl la, ou pa janm wè yon pastè chante antèman pye atè. Hum? Ou toujou tout medam nan legliz pwotestan yo, se talon kikit. Yè m ap gade tout gwoup k ap chante, m ap gade manbo Guerda e lòt manbo Pèch, tout medam yo se ti soulye pla, ti sandal pla ki byen chita nan pye yo. E m pa t wè pèsonn vin nan antèman a talon kikit. Non. Bèl ti bagay pla. E sa te rejwi kè m. Men lòske koral yo ap chante, yo fin chante an òd e an disiplin. Byenke seremoni an te long anpil. Li te long anpil seremoni an. Paske se yon dènye omaj yo t ap bay Donald. Paske Dimitri te travay pou sa. Men lè se pwotestan yo k ap fè antèman, yo fè moun yo abiye, on pò tout moun yo bouch yo pe yo pa chante. Men yè la, tout koral ki te la yè nan wout la, tout ap chante yon sèl chan. Y al depoze animatè Donald nan sejou etènèl li. Men gen yon kesyon k ap poze, poukisa ougan k t alatèt seremoni an te pye atè? Ou pa wè nèg k ap pran pòz yo gen gran mak soulye met nan pye yo, soulye tou nèf. Non! Tout moun te senp. Se la senplisite ki konte. E yo antere Donald yon bon jou, yon jou samdi. Kote ke gon pwosesis, gon chanjman de mou despri k ap fèt. Antèman te bèl. Te gen imilite ladan l. Te gen imilite. Ou pa t wè sa ap peye yon gwo kout sou, yon gwo kout chapo. Non! Tout boug, tout manb, tout pitit fè yo, tout manm koral yo mare tèt yo. Ou pa wè manbo ap pran yon teni diferan pou montre se li ki manbo. Se kon nan legliz yo, moun nan ki pran yon teni diferan, swa mete yon gwo chapo nan. La, yè, yè pa gen bagay konsa ladan l. Ou pa gen moun k ap pran pòz, k ap fè stil, k ap sekwe tèt yo. Non. E tout moun t al gade, yo pa t menm dekouvri sèkèy la menm. Sous l'ordre du doyen Robert Etienne, moun yo parèt, yo gade sèkèy la. Se lè dirijan seremoni an wè bagay la mangonmen, li rele lapolis pou ekate moun yo devan sèkèy la, moun yo pa vle ale. Se kòmsi pou moun yo yè, Donald Desamour di Sanba te kanpe la anfas yo, l ap pale. Yo wè Donald kanpe la. Gen moun ki fè foto avèk sèkèy la. Yo montre w yo te gen yon kè sansib, yon imilite, kapab gen yon kapab gen yon ipokrizi ladan l. Men yè, le peuple mystique, les hauts gradés de la mystique, yo te la. Les doyens te la, les commissaires te la, premye jij te la, jij denstriksyon an te la, e doyen Robert Etienne, li te la. Li pa t fè va e vyen. Li di, doyen Robert Etienne wè tèlman yè li te anba kontwòl, li fè va e vyen. Li monte, li desann. Chak kote l fè, gen yon gwoup moun k ap swiv li. Monchè, rien à reprocher, bagay la te byen pase yè. Donk kounye a, Bab nou ta renmen konnen egzakteman e nan yon simetyè kisa k ap pase ladan l lajounen kou lannwit? Non, gen, sa se yon kesyon pyèj. M ap ba w ti moso tou piti. Lajounen yo resevwa lè kò. Les corps funéraires, les corps humains, la dépouille. Nou pa di kò, nou rele sa dépouille mortelle. Lajounen resevwa l, men lannwit, humm! Mèsi. Bab, m pa dakò. Men lannwit, humm! Bab, m pa dakò. Sa m pa dakò. Men lannwit, humm! Mèsi. Men sa m pa dakò non, bab. E yè doyen Robert Etienne te gen chans, li te jwenn avèk anpil kliyan, moun ki te anvi wè l depi lontan. Ou la wi. Moun ki te anvi wè l depi lontan. Moun ke yo voye yo sou do pye doyen Robert Etienne. Li te reponn a tout kesyon yo. Gen de kesyon moun yo poze l, li fè moun nan humm. Moun yo tonbe ri. Men bagay la te bèl yè. Li te bèl. Dwayen Donald Desamour di Sanba l ap repoze. À la terre, ce qui est à la terre, à Dieu, ce qui est à Dieu. À la terre, ce que la terre mérite. À Dieu, ce qui est à Dieu. Ou konnen gen moun k ap chache la petite bête. Gen moun k ap swiv videyo Dwayen Robert Etienne pou wè ki sa l vle di. Men pa bliye ke Dwayen Robert Etienne se yon moun ke nou fòme dans le monde mystique. Nou prepare l, nou lage l nan batay. E lòske l ap pale, l konn tout sa l ap di. Èske w konprann? Yon ti mosyon, ou pale, ou di konsa, Dwayen Robert Etienne se yon moun nou prepare. Le monde mystique ki prepare m. Ah ok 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 ok. E yo montre tout sa pou l di. Mande l la di w. Plizyè fwa l ap mache nan lari a ak yon dòmi nan je. Men se sa ke nou anvi konprann. Ou pale de nou, men ou pa, donk nou ta anvi konprann kisa nou an vle di paske nou prepare l. Men ta sanble tankou se pa Robert Etienne k ap pale, se yon lòt moun k ap pale, k ap di nou sa, men sa yo fè pou Robert Etienne, men sa yo fè pou Robert Etienne, lè nou pale de nou. Lè m di w nou an, 1, 2, 3 e 4, yo prepare l. Sitou pou towo sa a. Donk, Dwayen Robert Etienne, nou prepare l, nou voye l nan batay, nou lage l. E pa konprann ke w pa bezwen sote, chers auditeurs, kèlkelanswa kesyon yon moun poze Dwayen Robert Etienne, lapòt li ouvè pou ou menm. Yè mwen te gen chans pale ak yon jounalis, misye di mwen, Bab, kouman fè tout kesyon yo poze w, ou pa janm tann, ou bay repons lan pap pap. Ou pa janm di moun nan talè, m a gentan reponn li.